Yes, ou fenk branche ou sou chanèl Tekni Milo Resolve a. Nan videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin montre w kòman pou mete dat oubyen pou aktive Red Mobile. Wi, si toutfwa ou ta aktive yon paketik, li pa monte. Enben, nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou fè sa si toutfwa ou ta aktive yon plan entènèt epi dat la pa monte. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou fè sa, mezanmi. Si w fenk branche, pa bliye w sou chanèl Tekni Milo Resolve a. Abòne avèk chanèl la pou pa pèdi pwochen videyo yo epi aktive ti klòch notifikasyon nou konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral lage yo. N ap pran yon poz, n ap tounen apre poz la. Nou tounen apre poz la mezanmi. Pa bliye w sou chanèl Tekni Milo Resolve a. Si w poko abòne ak chanèl la fè sa kounye a epi aktive ti klòch notifikasyon ou konsa pou pa rate pwochen videyo nou pral lage yo. Nan videyo nou pote pou jodi a nou pral montre w kòman pou aktive dat la sou telefòn pa w la. Si toutfwa telefòn pa w la pa ta gen sa yo rele dat la sou li. Mezanmi pafwa ou aktive yon paketik oubyen yon plan entènèt epi dat la pa monte mezanmi. Nou vin montre w kòman pou fè sa nan videyo nou pote pou ou jodi a. Mezanmi nou prale nan paramèt telefòn nan pa egzanp nou prale la nou prale nan ajuste si telefòn ou an fransè l ap di paramèt. Lè n rive nan paramèt nou prale nan más red si telefòn ou an fransè l ap di w plis red. Lè n rive la mezanmi nou prale nan rezo mobil kote ki di red móvil pa egzanp telefòn mwen an an espanyòl l ap di w rezo mobil nou prale nan rezo mobil. Lè n rive nan rezo mobil nou prale nan nom de point d'accès. Nombre de point d'accès. Lè n rive la nou prale nan ti sin plis la. Gen telefòn l ap pa lese l ap met l ap gen 3 ti pwen mezanmi. Se toujou menm bagay la. N ale la. Lè n rive la mezanmi kote ki di non an se trè fasil. Kote ki di non an n ap mete non konpayi ke n ap ou sa. Si telefòn nan an se yon telefòn Claro oubyen yon telefòn Orange oubyen yon Bee-Buy, si toutfwa l ta Digicel oubyen Natcom, w ap nik mete non konpayi w ap ou sa a mezanmi. Jan nou di l la, w ap met non konpayi ke w ap ou sa a. Mezanmi, se trè fasil. Si telefòn ou an se yon telefòn Natcom, w ap nik mete Natcom nèt. Si l ta Digicel, Digicel nèt. Si toutfwa w ta ap ou sa yon telefòn Orange oubyen yon telefòn Bee-Buy, si toutfwa l ta yon telefòn Claro tou, se menm bagay. Pa egzanp, pa m lan se yon telefòn Orange, mezanmi. Swiv avèk mwen kòman mwen pral fè l. Mwen nik mete Orange nèt. Gad byen avèk mwen, mwen di asèpte. Kote ki di APN nan, mezanmi, nou prale nan APN. Kote ki di APN nan, n ap tounen mete menm non an ankò, mezanmi. Non konpayi ke n ap ou sa a, mwen se Orange, mwen mete Orange nèt punto com epi punto do. Mezanmi, swiv avèk mwen, n ap gade la, orangenet punto com punto do, men li, nou wè la, epi n asèpte l. Mezanmi, lè n rive la, gen anpil telefòn ki pa lese, k ap gen 3 ti pwen la. Ou pral nan 3 ti pwen yo pou w ka guardar l. W ap ba l nan 3 ti pwen yo la pou anrejistre l, mezanmi. Nan toutfwa telefòn pa m nan se yon S4, li pa ba l 3 ti pwen yo la, mwen pral vini nan opsyon meni bouton sa a ki agoch la, mwen ba l la, epi n ap swiv, li di m guarda, anrejistre. Mwen anrejistre. Kounye a, lè m rive la, mezanmi, n ap gade byen kòman l prezante, epi li nik seleksyone l. Li seleksyone, l asepte l. Sit, lè w ap gade byen, w ap gade ou wè la, la, n ap swiv, nou wè dat telefòn nan gentan ap fonksyone. Ou wè data a gentan moute la, n ap swiv avèk mwen, nou wè trè byen ke li gentan moute pa avan talè a, nou wè pa t genyen sa menm. Mezanmi, kounye a nou wè li moute nòmal. Mezanmi, pa bliye w te sou chanèl Tekni Milo Resolve a. Se tout sa nou te gen nou te pote pou ou jodi a, mezanmi. Pa bliye si w poko abòne ak chanèl la, abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon ou konsa pou pa rate pwochen videyo ke nou pral lage yo. Mezanmi, n ap tounen pou yon lòt videyo.